Hey, sa k ap fèt? Sonje m di w, sou paj sa nou pale biznis. Jodi a la, m pote yon bon enfòmasyon pou ou. Si w se yon Amazon seller, non sèlman ou se yon Amazon seller, ou se yon moun ki renmen Nike Jordan. Ou bezwen konnen ki kote ou ka peye Nike sa a 49 dola 99. Si w se yon nèg k ap fè biznis menm jan avè m, ki konnen kranpon pou jwe boul, se yon bagay ki vann byen, ou ka achte a 24 dola 99. Ale sou clearance Nike Store. Ok, depi w tape Nike Clearance Store, w ap ka achte pi bon bagay, pi Jordan Nike. Nou pa bezwen kraze tèt nou al an Chin, ale lòt kote. La Etazini gen tout opòtinite sa yo. Li nan tout state. Ok, m pral ekri non an pou nou paske nou konnen anglè m pa tèlman bon. Si nou, sorry, si w wè anglè a pa bon, pa kraze kò w, m ap ekri l pou ou la. E la, nan tout state yo nèt. Pa gen state sa gen, pa gen. Nan tout vil yo nèt. Non sèlman state yo, nan tout vil ki nan state yo ap vini. Ou kapab al achte Nike, Jordan. Talè la, m ap poste yon videyo pou nou, paske m pral achte pou store mwen an. Epi tou, nou konnen, jou k ap vini yo la pral fèt mwen tou. So, m ap bezwen gen yon ti bagay chanje, lè ti bagay pou yo konprann. Fòk nou update bagay yo. Paske nou travay di, depi moman rive fòk nou update yo. So, mèsi paske ou menm ou fè pati de ekip sa. Paske ou fè de ekip moun k ap panse pou fè lajan. Kòman apre 5 an, 10 an ankò ou kapab chanje lavi w. Ok? M espere ke yo te pran videyo sa an chè e an ò. Alò, epi pataje, like. Non pa m se Kaliko. Si w di bilyonè, pa gen pwoblèm. Ou di biznis, se toujou menm bagay la. Depi w pale de moun k ap fè lajan, ou pale de biznis. Yo pral rayi nou, paske n ap bay verite a. Nèg yo p ap kontan. Ok?